Blonde sou blonde. Ban m pale avè w madanm. M pa t ba w pri non. Ou konnen mwen bagay la pral cho, epi e kado m ap fè moun yo kado l. Lè konsa ban m 7 yo a 20 dola madanm. M ap kòmanse konsa. Oh! M ale Mika, babay. Mezanmi, 20 dola. Non Mika. M ap pale avè w blonde. Paske m ka pran nenpòt 3 7 pyès madanm, moun yo soufle. Non, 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 m pap ka, non cheri, I can't, I can't baby. M ka ba w yon krèm vizaj, yon savon pou pri sa, m pa gen pwoblèm. Tande non, ban m eksplike w byen. Jan nou sot tande a, se Mika ki t ap negosye avèk Blondedy de biznis li. E kote Blondedy pa t dakò, menm moman, Mika vire do. Mika fè konnen ke Blondedy prè a tou. Blondedy pa yon bon moun, Blondedy ka tiye, li ka rache pou biznis li e li menm rive di Blondedy ka tiye menm pwòp fanmi l. Mezanmi, zen an pa piti, zen an melanje. Nou ta pral jwenn Mendel li menm. Nou konnen depi kòb la brase, Mendel di sa, kote kòb la brase a, se la l ap rete. Pran san nou, pran tan nou, pou nou tande tout ti detay ki gen nan videyo a. E pa bliye abòne, pataje pou nou ka jwenn plis videyo. Yes. Wè Blondedy map di sa nan live si Blondedy jwenn touye moun poul ka rive kote poul rive lap tiye moun li pase sou moun pete fyèl moun poul ka rive mwen k di nou sa mwen k di nou sa pa gen anyen Blondy pap fè poul rive si pou Blondy touye tout moun ki egziste nan le mond lap tiye tout si l jwenn touye tout fanmil lap touye tout poul ka rive mwen k di nou sa. Mwen k di nou sa. Ou konn kilè m vin sezi? Se lè m wè Blondedy fè kòmsi 4 li sot tonbe. Oh mezanmi 4 la ale timoun! Li fè Dipèfèk retire l. Aprè l fè Dipèfèk remete l. Wè TikTok shop, depi yo retire 4 la cheri yo pap janm mete l ankò. Tout sa se pou l te ka kraze bouda byen blan. Chif yo, mwen menm m pat janm gen gwo kè sou byen blan. E sa fè byen blan sot di Dadou, di mèsi. Di Mika mèsi pou li. Di Mika la pitit Bondye pa janm pèdi batay. Petèt Byen Blan son moun ki fè byen a tout kè l. Petèt Byen Blan son moun k ap ede moun a tout kè l. Byen Blan pa t ap ka kraze konsa. Kote m wè manmzèl fè yon konplo pou l kraze Byen Blan. Maji pa fè nou peye fanm Lewogàn nou ye. Se lè m wè li di 4 la ale, 4 la ale, 4 la ale, 4 la ale pou pèp la ka akize Byen Blan. O timoun men 4 la ale, mezanmi y ap ripòte m. Fi sa son bon aksyonèz. Wè Blondedy m ap di sa nan live. Si Blondedy jwenn touye moun pou l ka rive kote pou l rive l ap tiye moun, li pase sou moun, pete fyèl moun pou l ka rive. Mwen k di nou sa. Mwen k di nou sa. Pa gen anyen Blondy p ap fè pou l rive. Si pou Blondy touye tout moun ki egziste nan le mond l ap tiye tout. Si l jwenn touye tout fanmi l l ap touye tout pou l ka rive. Paske Byen Blan konnen m pa rayi l. E m konnen Byen Blan pa rayi m tou. Mwen just te nève, m son ti landeng m pa renmen lè moun anmède m. Depi w anmède m m ap takinen w, m t ap takinen Byen Blan. Men m pa janm gen gwo kè sou Byen Blan. Kote m vin wè vrè vizaj Blondedy, premye moun mwen te vle ede nan krèm, se te Byen Blan, e Florence. Se lè m ap di konsa, se lè m ap di, po Florence bèl, po Florence bèl, Florence gen bèl ti bouch wòz, se Florence m te kòmanse avan. Tout okontrè, lè Florence wè m ap ba l ti pwomosyon, li di Vava, di Mika vin jwe match, li di Vava, di Mika vin jwe match avè l. Vava di Mika, wè m pa t menm vle di sa, m oblije di sa, pou m montre nou se pa manti. Vava di Mika, Florence pa gen pwoblèm avè w non, Flo kontan lè w ba l ti pwomosyon. Tout okontrè, Flo di konsa ke si w te di l ekskiz poutèt ou te di ke l ap lave lajan an, ou te di sa, m di Vava e pa mwen ki te di l, se Morvan ki te di l. Mwen repete l aprè Morvan. Nou konprann? Se pa mwen ki te di l. Wè Blondedy m ap di sa nan live. Si Blondedy jwenn touye moun pou l ka rive kote pou l rive l ap tiye moun, li pase sou moun, pete fyèl moun pou l ka rive. Mwen k di nou sa. Di an. Nou ipokrit twòp. Nou tout te gentan vle kanpe bò Blonde. Oh lal leve mwen di si Joly ap di byen blan leve Queen nan sou nich li. Queen nan yo pa leve l sou nich li nan. Queen nan leve sou pa gen moun ki leve Queen sou nich li nan. Queen nan moute on live li fè on live 15 mil moun e pa 15 mil moun k achte nan men l. Mil konbyen moun achte nan men l, mil konbyen Blondedy Nader te konn sèvi ak krèm li k achte nan men l. Se pa kliyan byen blan k al achte nan men l. Dayè pa gon tiktokè la k pral pale an favè Blondedy Ferdinand paske nou pa konn jwenn lyann nan men Blondedy Ferdinand. Pa gon tiktokè k pral pale an favè Blondedy Ferdinand, Blondedy Ferdinand pa gon tiktokè l konn pran la. Fon mwa ap jwe pou li voye l nan final pou tou. Pa gen zen Blondedy Nader la k pral fè goupi ki pap resevwa on goud, ki grangou. Ou gentan milyonè, ou gen Tesla devan pòt lakay ou gen Mercedes Benz, G-Wagon, ou gen kòman machin sa rele a Range Rover. Anpil Blondedy Nader la k te konn ap fè tyoul, ki te konn ap fè goupi, Jiskaprezan menm yon apatman ou pa ka peye. Lè w ap vin sou TikTok, pran TikTok la trè byen paske ou wè tiktokè, tiktokè pa melanje zen kado yo avèk moun. Paske chak mèkredi tiktokè touche si w pa t konnen cheri. Tande sa m di w Blonde. Mwen pale prive ansanm avè w, mwen twouve li nesesè pou m fè yon pale piblik ansanm avè w. Se pa betiz k ap di, se. Nan zen bagay krèm sa e pou ou pèp la kanpe, tiktok an swa kanpe pou ou paske ou itil tiktokè yo. Gen de seri de moun. Lè m voye kado se envesti m envesti. Coca Cola pa toujou Coca Cola pa toujou bay pwomosyon. Toyota pa toujou bay pwomosyon. Lè gen yon gwo yon gwo game k ap jwe, tout gwo konpayi pa toujou bay. Yon moun ou santi ke ou bezwen pwomosyon gratis la, se ou menm mwen m konn lè ke yon moun travay pou bati pou Mwen m pa gon moun la m pral pwomote gratis ni yon ti zanmi. Swa w peye m pwomosyon oubyen w voye kado. Pa vle voye kado, kanpe la. TikTok, paske TikTok pa Facebook. Kanpe la pwomote krèm ou. Mwen yon moun pa peye m m p ap pwomote w, I'm so sorry. Ou te mèt te rèn dè rèn, ou te mèt te Bondye, ou te mèt te Jezi. Ou pa peye, pa, e pa gen tiktokè k pral pwomote moun tou san yo pa peye. TikTok pa Facebook, pa gen tiktokè yo viv de TikTok. Exactement. A e di yon moun ou panse ou pral vin la, ou pral sal kò, fè tenten, se teyat k ap fèt. Bagay la se banm ma baw. Te di yon krèm pa bon pou sa non. Paske pa bliye, krèm, pou mwen menm, chak moun gen, gen gon po diferan, chak moun gen po diferan. Sa ka rive krèm sa fè moun sa byen, epi sa ka rive krèm sa pa fè moun sa byen. Chak, gen moun ki gen po ki fen, gen moun krèm nan, ou ka wè moun nan ap vann yon krèm ki vrèman strong. Epi entèl sèvi avè l, li wè l fè l byen konsa tou l ka wè l manke strong pou li, epi yon lòt moun al sèvi avè l ki gen po l ki yon ti jan twò fen, epi sa ka rive si moun nan te gen mak pitit sou li deja, epi po a yon ti jan, mak pitit la elaji. Mak pitit sou po pa vle di moun krèm moun nan pa bon. Mwen menm mwen lè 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 lòt dam nan ap pale e e e e de bagay po pete m wè se bagay moun sòt otanke moun ki di l gen laboratwa k achte ti bagay nan Amazon kole pyese mete nan bagay li di l gen laboratwa mwen otanke moun ki di l gen laboratwa e moun ki pa konn anyen de krèm. Si w konn de krèm vrèman vre w ap konnen yon po moun ki gen mak pitit sou li pa vle di krèm moun nan pa bon. Mrs Joly banm di w yon ti bagay cheri nan kesyon laboratwa la Ou menm ou ka gen laboratwa paske ou menm ou fè krèm. Men mwen menm mwen pa fè krèm, m pa ka gen laboratwa, m pa ko, e pa mwen k fè krèm mwen. Blondedy pa, Blondedy ka gon store, li gen dwa, li gen dwa gen kote li mete krèm li, men Blondedy pa fè krèm. Sa lè yon moun ap vin pran pretèks laboratwa, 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 mwen sa pou m fè laboratwa, bon m pa fè krèm. M pa fè krèm, se yon kote, yon kote m achte krèm mwen. Blondedy se yon kote l achte krèm. Ou menm ou ka gen laboratwa. Mwen tout lasent jounen mwen m gen yon laboratwa 150 mil dola. Sa 150 mil dola ye? Tout moun ka gen yon laboratwa, bon m pa konn fè krèm, sa m pèdi nan laboratwa? Bon machin yo se nan Amazon yo vann yo baby. Kisa k te laboratwa a? Mwen achte machin, ti bagay machin sa yo m ap gade. Timoun m bezwen al fon, fò m al fon live nan warehouse mwen. Warehouse la yon ti jan vid kounya akoz de bagay pwodui n ap tann ki bloke. Nou tande w lwen, nou tande w lwen. De bagay ladwann ki bloke, m gen nenpòt konbyen konntenè k bloke, pwodui yo poko vini, e sa k fè m pa ka al fè, m poko fè live nan warehouse la. Timoun m gen pou m al nan warehouse mwen, machin, mwen m pa achte, m pa menm gen machin ki soti China. Label mwen se mwen k prente l. M gon machin lebo anndan pou 49 mil dola. Miksè m, m gon miksè anndan m kwè pou 18 oubyen 19 mil dola. Machin pou mete krèm nan bokal yo, 30 konbyen mil dola. Si se pou pri machin ki anndan bagay on moun ki fò gen laboratwa, m gen lenpresyon m gen pi gwo laboratwa e se pa nan yon chanm kay mwen genyen l. M genyen laboratwa m nan ki chita konbyen. Gade, m ap, bon, e live m pral fè ladann pou nou, pou nou ka wè l. Timoun, machandiz, konpayi ki vini ki mete shelves yo sèlman anndan an koute nou prèske 18 konbyen mil dola. Elektrisite pou machin yo anndan an ka mache yo sèlman pou fè elektrisite a se 14 mil dola yo fè l. So bagay laboratwa la timoun, bagay paske krèm mwen an se New York li fèt la nan sou Brooklyn nan yo fè l, mete l nan konntenè, mete l nan dwoum, voye l ban mwen nou menm packaging tout bagay sa yo se nou menm ki fè l. Bokal nou se China bokal yo sòti. Label nou se India nou te konn bay fè label yo. Label yo tèlman koute nou kòb lè nap bay fè label se kout 10 mil 20 mil dola label pou nap bay fè. Kounya di ale l achte yon machin pou prèske 50 mil dola se nou k fè label. Si w gen biznis ou la ou bezwen fè label ou pa gen konpayi k pou fè label pou oubyen yap chaje w twòp kòb voye yo ban mwen m ka prente label yo pou nou. Nou jis achte papye yo paske m achte machin nan pou 50 konbyen mil dola, li nan warehouse mwen m prete pwòp label mwen. So bagay sa yo kap di yo la m pa konprann kote yo sòti laboratwa kaka, laboratwa de pwèt, laboratwa de tèt langyèt. Fi a gèlè bliye si te ou ki te gen laboratwa anvan, franchman. Laboratwa de pwèt. Ki laboratwa? Mwen menm m gon warehouse, ou ka ou ka fè 6 chanm kay ladann. Moun nan ap vin di w konsa, oh li kite nou nan kenbe krèm nan men. Oh kounye a l gen laboratwa. Bon, sa pou m fè laboratwa, mezanmi? Mezanmi. M fè laboratwa mwen menm. Bon, mwen m pa konn fè krèm. M pa konn fè krèm. Men yon sèl kou, e se yon sèl kou fi a vin ap atake moun wi men. Yon sèl kou fi a gon bagay, oh li kite krèm, se nou pou kenbe krèm. Li kite stad kenbe krèm nan men. Kounye a se laboratwa. Moun nan, paske, ban m di w ti bagay, paske ti pèp nou an se yon pèp enbesil. Paske yo di, yo di, yo di konsa, fwi se la sante, fwi gen vitamin. Moun nan ranmase dènye kaka fwi ki egziste, li tonbe rache l blende tout ba nou. Ou konprann? E paske li konnen se yon pèp analfabèt nou ye, li pa, li konnen nou pa, nou pa gen. M pap kapab nan zen sa jodi a. Oh, dènye fwi ki egziste, Se sèl pye kochon an sèlman madanm nan rete pou l mete nan krèm nan. Ou konprann? Dènye fwi nèt ki egziste, madanm nan rache dènye kalite fwi. Ou konprann? Li rache bay nou pase fwi se vitamin. Fwi se vitamin. Se sa k fè figi nou ap kankannen, figi nou ap boule a. Tout fwi sa yo rete, blende yon pakèt bann kaka ba nou. Epi kounye a la, ap vin, ap vin di, oh, se mwen k meyè, e mwen k premye, e mwen k premye krèm number one krèm. Ki ka, ki kote? Vè kilè? Machin ki fè savon yo. So e la nan China yo vann yo wi timoun. Ou ka achte machin nan pou savon. Mwen m t al gade pri yo menm, mwen wè tout bagay nèt, mwen menm di si m vle la m ka fè. E pa m te gon plas kote m fè, m te fè depo m la, si m vle m ka al fè laboratwa fi an ap pale a, e pa de twa machin w achte w fè bòs vin konekte pou ou that's it. Nou just pa vle, e pa tout moun ki vle l. Fi a depi lè l fin ouvri bay, bon m di Blondedy te genyen l avan. Fi a depi l pale yo laboratwa, men lajè bèk li laboratwa, laboratwa. Mwen toujou genyen wi tande. Mwen toujou genyen wi cheri. M jis pa wè nesesite pou m ap montre bagay sa yo cheri. M gon m gon warehouse se 4000 dola m ap peye pou li chak mwa wi cheri. Kote nou store tout machin, M pap kapab tout jodi a bagay wi. zen sa twòp pou mwen. Guys epa nou pa voye okenn kado nan live la gad yon tenten mesye hehe zen an twòp pou mwen. Li pa janm gade pa janm li konn limit li li pa anmède nou. Li ret nan ga olye l anmède nou l ban nou love pito sa pa vle di l pral kraze pou sa. Ou menm pandan w ap pandan w vin ap byen pase a gade ou vle se sèl ou k pou sou mache an kite kite egoyis. Ou anba anba ou rizèz ou anba ti vant kite anba ti vant. Se chita al achte chita ranmase ranma anm achte depi se moun ki sou tiktok ou panse zye pèp la klè. Yè la e pou 49 mil dola Blondedy vann cheri. Zye pèp lan gade gen anpil moun ki pap fè kòmantè k pap yap gade yap swiv zen an ou son moun ki rizèz anpil fò yo vrèman swiv ou pou yo wè kiyès ou ye anba anba wap manje moun anba anba ou vle nou tout nèt kraze ou pe yon seri pil ti grimas ma chérie pòte paj depi se moun sou ki sou depi se machann ki sou tiktok la ou vle se sèl pou yap pale de byen nwa byen nwa lòtrejou lè w sot fè sousou ou pa wè ki eta w te ye madanm menm mwen m panse w te grimèl. Madanm nan sot fè sousi l mesye kap fè sousi an bliye met filtè pou li pou wè eta madanm nan pou wè eta djòl li eta. Mrs Joly, ou konn ki, ou konn ki, ou konn ki kado m mande Bondye, ou konnen e bò kote m nan lap viv, ou konn se bò kote m nan lap viv, map mande Bondye on jou pandan m pral achte manje nan on plaza pou m rankontre avè l, telefòn mwen toujou sou mwen Jezi, mande Letènèl, mwen di Letènèl banm kado sa. Ok epi se nan nan menm Alibaba yo se la y achte tenten yo a vin vin tenten moun. Se pa de moun fi sa byen nwè sa li telman nwè timoun e mwen Men kaka. Wi, Ou wè l anfas sauvage. On moun nwè l ye. On moun nwè. Ou wè l anfas chérie. Wi. Manou zen an prele. Banm di nou ti bagay, koulè sa, nou konn wè moun koulè sa yo? Li nwè anpil timoun. Fi sa telman nwè l nwè l nwè. Enben krèm li an son smoothie. Voye kado sou live la guys. Ok so sa vle di mwen menm m pa konn m pa konn nan pale anpil se enève m enève ki fè m ap pale konsa ou tande nou tout k ap bat lavi nou se konsa l ap bat lavi l tou pa gen okenn chet laboratwa pa gen anyen a ki lisans bon mwen menm m pral fè wobo tiktok la detekte tout moun ki fè fo lisans pou yo gen tiktok shop Woy! Fi sa E pa de mizè Magdaline masaj pase anbal. Ou wè depi se shop ou wè Magdaline masaj. Magdaline tou wi. Se li menm ki fè desann. Mezanmi tag byen blan, tag byen blan. Nou pa fè pa fè manti sou li non mezanmi tag byen blan anba live la. M gen prèv Pa gen moun ki fè manti sou li, li desann pa di moun li li gen prèv sa map di an. M pa vin nan takotak ansanm avèk moun. Li konnen m konnen m gen tout prèv sa yo. Li fè desann paj yo vre. Se li menm ki fè desann. Li ripote paj anpil moun depi w live. Mwen se mizè map pase anba l. Kite m pale silvouplè. Kite m pale map desann. Depi li wè yon moun gon ti ekleraj kap moute sou li, li fè desann paj li. Paj ou tande Blondedy di l pèdi a, se vre wi. E m gen tout bagay sa yo nan menm. Tout paj Magdaline Massage pèdi, tout se manzè k fè pran yo. fè sa? Paske li vle limyè pou rete sou li. Bon mwen menm ki mèt beton e mwen ki gen tout lisans nan menm map retire, map retire nenpòt mak moun gen sou li. Lap pale de tatou. Fò gen kò pou tatou byen chita sou ou. Mwen menm map fè tatou depi lèm gen 16 ans. Ayiti m te ye m pran gwo baton pou tatou nan pye. Ok m tande tatou tatou. Ou wè Blondine? Blondine son bon moun. M pa konn.